randevou avèk vwazin nan. M pral gade pou m wè. M pral gade pou m wè èske mari a ale travay deja. Paske nan lè sa, li pral fè yon lè la, m panse si l pral travay, li pral ale nan lè sa. M pral swiv la pou m wè, m pral kanpe dèyè pòt la, m pral swiv la pou m wè. Ok. Li deja wè. Li deja wè misye ap mete rad sou li. Ok la m ap fouti kanpe la. Kòm misye byen dwe ale, mwen pou m pa wè. Antouka ban m kontinye, m ap rete la toujou. Dekwa lè l ale pou m ka wè. M gen randevou avè Lobisyen. M panse fò mesye a te al travay kounya wi paske lè sa e lè sa pou l al travay. M tande pòt la sonnen wi. M kwè se Lobisyen ki nan pòt la la. Kiyès? Lobisyon? An, ou mèt rantre, m ap vini. Ou wè la, mesye an gentan ale, l gentan vini. Se moun konsa w ka gen randevou ansanm avè l, li pa nan ba w reta. Li pa nan ba w reta non. Salut. Kòman w ye la? M anfòm. Oh, depi talè w ap frape m di w konsa pou rantre w pa vle rantre. Non, ou konnen, mwen, e kay gason, mwen menm se yon moun ki toujou gen respè pou nenpòt bagay a di mwen, m respekte kay moun nan, m pa oblije antre konsa. Menm lè, depi talè a m te nan zòn nan, a di m t ap swiv pou m wè lè mari w la ta pral travay la. Lè l travay, li pa la. Tout lè li te nan ben nan, li t ap okipe kò l la, m te dèyè, m te dèyè dwa se pòt la. Oh, ou t ap veye? M t ap swiv, men m di fò m oblije frape avan, ou konprann? Li pa la non, li soti wi. Li gentan al travay, ou pa bezwen pè. Èske w si misye al travay vre? Wi, l al travay. Ay, majorite gason li gen pafwa yo di al travay, sa e manti. E lè w byen gade yo la, m ap wè la, ou konprann? Lè sa e lè travay li ye. Depi w wè l gentan ale la, li p ap tounen la ankò. Sèl si l ta bliye yon bagay. Ta bliye yon bagay la menm, te gentan ranje valiz li pou li depi bèl davans. Ebyen, kòm nou te gentan pale deja, nou te pale fè tout bagay nan telefòn deja. Enhen, nou te gentan pale. Anben, sa n ap fè, èske n ap al nan kote nou abitye ale, nan otèl la anba a? Ah, nou ap al nan otèl la anba a, n ap fè l la. La, lakay gason. M di w pa bezwen pè l al travay, li p ap tounen ankò. Pou sa k pou di w si misye pa anba kabann nan la? Non, li pa anba kabann nan non. Gade pou wè si l te anba kabann nan la, ou t ap tande. Kòm li pa anba kabann nan, epitou m di w li gentan al travay. Si, epitou si li pa t ap travay, m pa t ap kite w vini, m t ap gentan rele w pou m te di w rete. Li p ap tounen ankò. Paske mwen menm, se yon moun m toujou ap panse avèk nenpòt bagay ki poko rive e kisa k pral rive tou. Paske mwen menm de tout fason, mwen menm si m gen kay mwen, m jwenn yon gason ladan l, sa m ta sipoze fè l, retire tèt li. Ou pa bezwen pè. De tout fason, mwen menm m kontwole sa pou tèt mwen tou. M pa ta vle pandan nou fè yon bagay pou misye vin parèt. Non, li p ap parèt. Li gentan rive. Depi lè sa l ale la, li gentan rive. Ou pa bezwen pè. Si misye vin parèt la, e se li k ap pran l. Non. Li p ap tounen ankò. Pa gen pwoblèm, talè, ban m swiv yon bagay pou mwen avan. Al gade pou wè. M di w li p ap vini. M di mesye a p ap tounen ankò. Bon, kote l toujou? Ou gen pou wè la kèk bagay lè li pase la pou li ka vin manyen byen di la wi. Pase kote w wè yo la, depi w wè yo pa gen bann konsa, yo toujou gen yon bagay y ap pase pou yo ka dire sou fanm plis. Bon la, ou ka parèt toujou? Non, e pwoblèm ki poze, ou konnen mwen fò pridan, ou konprann? Se yon moto mwen tande deyò a, m kwè m te oblije gade pou m wè se pa mari w la k ap parèt, paske gen pafwa yo ka di nan travay konsa epi se pa vre, ou konprann? Pandan w ap pale la, mesye a gentan wouj nan travay li. Sa n ap regle a, nou gentan regle la pou nou fini. Al nan ti otèl la anba a, se pil kòb ou kwè li peye la. La w ap gentan fè afè w trè kalm. Mete telefòn. Ebyen antouka. Ann ale. Men limyè sa menm klere nou la. Ap fè nou timid wi. Non, si w wè nou timid, timid tande. An nou pran dra. Pase monte, pase monte, pase monte. Mete telefòn nan men isi. Dra, dra yo piti. Kisa k ap pase pa isi a la? Mezanmi! Ah! W ap kite m tou kout. Poukisa w te pase bagay sa la, Robeso? Non, m pa pase anyen non. Ou pase bagay la. Ou ale twò rèd. Gade. Ah! Ou ale twò rèd. E gade. M ale m pa prete non paske m pa konnen si mesye a p ap retounen ankò, ou konprann? M pa prete non, nenpòt bagay la. E n ap ale, m pa m ale. Wi, men bagay la ou retire nan tèt m. Oh! Mezanmi, mesye a, on ti bagay la li pase sou li la, e pa de bagay non li pa fè m la. M santi m ap bout wi epi yon chalè ankò. Ah! M ti leve la. M pa konn si mesye a p ap parèt. M pa konn si l p ap parèt la, m gentan ranje sa yo la byen ranje. Pou m al regle koze.